Sa k pase tout moun, non m se Dorem bro. M wè w. M wè anpil jèn gason man ap gaspiye tan yo, ap detwi pwòp tèt pa yo man. Yo, gason sa yo san objektif, yo pa gen okenn vizyon pou pwòp tèt pa yo, pèdi tan yo sou rezo yo, m garanti w, al anba kòmantè, w ap wè moun ki pi joure, se gason man. Ki bagay sa? Mwen menm nan m sou rezo yo e pou m ede jèn gason mèt la. W ap wè, lè w fèk ap tande m, m ap ba w yon premye souflèt verite, baw! L ap soule w, l ap fè w joure m. Epitou m ba w yon dezyèm souflèt, baw! Lè sa w ap di kyèt, misye ap pale verite, m renmen l. Antouka prepare w, videyo jodi a se 5 bagay k ap detwi vi jèn gason jodi a. Nimewo 1, plede kouri dèyè fanm. Yow! Baz, sa kòmanse raz. Frè m, chak jou, chak jou, e sa k fè m pa fè twòp videyo sou zafè fanm ankò. Chak jou se fanm, se fanm. Ou pa konnen men depi w pa gen anyen nan men w, depi w pa p regle anyen, depi w pa gen anyen w ap fè menn. Fanm p ap ret sou ou, ou mèt fè tout sa w te vle. Si w pa met tèt ou an premye, si w pa met tèt ou an priyorite, si w pa gen yon objektif nan vi sa, si w pa gen mwayen pou w ka fè kòb, menm si w di fanm nan tout ti pawòl dous ki egziste, depi w anba, li p ap ret sou ou, li p ap pran w oserye, li ka fè de twa semèn avè w. But aprè sa l ap di, sa m pral fè nan relasyon sa? Nèg sa p ap regle anyen avè l eksetera. Li lè li tan pou konprann sa, se fokis sou tèt ou, envesti nan tèt ou, fè tout sa k posib pou w ka grandi nan tout fason, Epi pou kite fanm remake w epi tou lè w al pale avè yo pou pa nan bezwen di yo bèl ti pawòl dous, voye ti mesaj bòn nwi, baz sa kòmanse raz depi w pa gon bagay nan men w, depi w pa gon bagay w ap fè frè m, fanm p ap ret sou w, se 2021 li ye la ok, ti pawòl dous pa mache ankò. Yow li lè pou kòmanse ramase karaktè w, m pa kwè nèg k ap swiv mwen yo ap di tout tenten sa yo non, nou pozitif. Dezyèm bagay menn k ap detwi lavi jèn gason se konparezon. Oh gad Dorem, gad sa lap fè. Yo, chak moun gen wout pa yo man. Chak moun gen wout pa yo Bondye trase pou yo. Bondye ap trase wout paw la man. Chak moun gen chemen pa yo, chak moun gon kote yo prale nan vi sa. Si wap fokis sou vi pa moun, imajine w ou nan yon kous, olye wap fokis sou tèt paw pou wap avanse etap pa etap, je w agoch wap gade yon lòt, je w adwat, sa kap pase? Wap toujou ret menm kote w ye a, ou ka menm tonbe, ou pap wè anyen devan w. Kidonk man, Pa konpare w a pyès moun. Konparezon menn se vòlè lajwa moun. Otomatikman, w ap konpare tèt ou avèk yon lòt moun, zanmi ou p ap janm kontan nan vi w. Epitou, ap toujou gon nèg ki pi wo ke w. Ap toujou gon nèg ki pi fre, ap toujou gon nèg ki pi konn pale, ap toujou gon nèg ki gen plis kòb, whatever jan w ye a. Pa konpare tèt ou avèk whatever moun. Pike pou pi devan. Focus, focus sou wout ou mèt la. Pa siveye afè moun, pa pèdi tan w, focus, pa konpare tèt ou a moun menn. Twazyèm bagay k ap detwi lavi jèn gason se mantalite viktim. Oh se peyi a ki fè sa. Oh papa m te gentan mouri, manman m te gentan mouri. Fèmen bouch ou man. Focus sou sa w gen pou fè jodi a. Kisa k ka avanse w nan pwojè w? Di m kisa k ka avanse w nan vi w mèt la. Ok? Olye w ret la w ap di pwoblèm peyi. Oh e fanm yo pwoblèm nan. Non, pran swen kò w. Oh fanm sa yo se nèg ki gen kòb etc. Se nèg ki sesi. Yo, fèmen bouch ou. Fanm nan just pa renmen w. Ou pa sipoze ap aji tankou viktim. Al chache fanm ki renmen w. Fanm nan ka pa renmen nèg wouj, li ka pa renmen nèg ki mèg, li ka pa renmen nèg ki gwo, li ka pa menm renmen nèg ki gwo nèg menm. Chak moun gen preferans pa yo, ok. Sispann ap aji tankou viktim. Ap di se peyi k pa bon, se fanm yo k pa bon, hein, se paran m, paran m pa ka fè dis, paran m pa ka fè dat. Non, sa w ka fè ou menm, ou sou tè a menn. M panse tout nèg k ap swiv mwen la gen 18 a 24 an, 24 a 36 an. Se sa YouTube ban mwen. Yo, li lè li tan pou ramase karaktè w menn, sispann plenyen menn, sispann plenyen pou ap di se peyi, se fanm etc. Fèmen bouch ou, fokis sou sa w gen pou fè jodi a menn. Katriyèm bagay menn se gason k ap pran rakousi. Pale non, y al nan gang mèt la. Ou pa wè kòman gang ap devlope pa bò isit? Yo tèlman bezwen gen kòb rapid baz. Yo tèlman pa vle fè yon bagay etap pa etap. Ya, m konnen bagay yo di. Bagay yo di. Men zanmi m, gen nèg k ap fè siksè la, k ap byen pase la. Ki nèg k ap byen pase ou pa konn anyen menn. Gen moun biznis yo ap byen mache. Se vre bagay yo di, men e pa tout moun k al nan gang. E pa tout moun k al nan dwòg, e pa tout moun k al vòlè. Mèt la, e pa tout moun k ap eseye tiye moun pou yo ka gen kòb menn. Yo! Ok, pa pran rakousi menn. Fokis sou yon pwojè. Fokis, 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 ale! Yo, fokis! Rete sa nan tèt ou. Mete sa nan tèt ou menn, ok. Ou pa ka tout tan, tout tan, tout tan ap eseye chèche mwayen pou ka vin rich rapid, pou ka gen kòb rapid. Moun ki te di w lavi an t ap fasil. Vi an pa fasil, vi an p ap janm fasil e bagay yo ap vin pi di. Se ou menm ki pou vin pi fò menn, ok. Senkyèm bagay se pa fè move zanmi. Ban m di w, gen anpil bagay anpil gason ap fè nan moman sa la. Sa k koz? Move zanmi menn. M toujou di w sa. Si w ap vire avèk 3 vòlè, ou se katriyèm nan. Si w ap vire ak 3 nèg ki milyonè, yo, m ap gete w se yon milyonè, w ap vire ak milyonè menn. Baz, prefere w rete poukò w, olye w nan yon sèk nèg yo p ap regle anyen. Sispann pale de politik tout tan, de foutbòl tout tan, nèg sa yo fin milyonè sou do nou mèt la. Fokis sou yon bagay man. Joure moun sou rezo pap itil ou anyen, ok. Fè diskisyon de politik, de foutbòl, ap kòmante, fè bri bò lakay ou frè m. Bagay sa yo ap fè w kanpe la. Frè m, pa fè zanmi ak move moun. Sinon, w ap tonbe nan menm tenten y ap fè. Sizyèm bagay se pa renmen avèk yon move fanm. M di l deja, fanm gen 2 kapasite. Pou l fè w fè plis siksè, pou l fè w echwe plis. Fanm gen kapasite pou l bouste mennaj. Ou wè si mennaj ou ap byen bouste w zanmi, w ap rive lwen. Imajine w gen yon mennaj, mennaj ou renmen k ap di w cheri, m kwè nan ou, ou kapab. Yo! Imajine w gen yon fanm tou k ap di w, ah, ou pap janm anyen ou menm k ap pede je w. Sa pou w fè bagay sa yo nan vi w menm. Ouvè pòt la, mete w deyò. Pa renmen avèk yon move fanm. Si w gen yon move fanm nan men w, kite l. Si w gen yon move fanm, kite l. Renmen a fanm k ap motive w, k ap vle w genyen nan vi sa. Ok man, se sa m vle pou ou. Si ou pa jwenn yon bon fanm pou kounya, kite pou kò w. Fè menm jan avè m mèt la. Si w nouvo, pa bliye abòne w. Epitou, n ap wè demen pou yon lòt videyo. Tchaka!